poko, m pa vle mouye non. M pa vle mouye. Aksè m lave machin. Ou lave machin? M pa vle mouye. Travay lave machin. Paske Matisan m pa ka lave machin isi. Non, m pa di sa, men. Travay se la libète, men se bon. Atis sa pa vle di anyen non atis. Wè yo panse anpil atis ayisyen pòv. Se paske yo panse yo twò atis yo pa vle travay. Ti mesye banm di nou yon bagay. Pandan n atis la an menm tan tou fò nou travay tou. Bagay lajan pap vini fasil. Si w pa travay pou li pap vini. Lavi se tankou son mango li ye. A minit ke w ap pran plis tan avè l se pouri l ap pouri nan men w tonton. Next time lè nou wè yon atis ap travay se lajan l ap fè. Fò n travay tou. Ou konn kote yo bay djòb bò isi a? Tcheke lòt bò a la atis. Eh m pral vann pistach tou, sa wè. Pa gen pwoblèm, nenpòt sa w fè l bon nan vi a patwon. Eh pa gen pwoblèm non. Alright. Kritike moun k ap travay. E pwoblèm sa anpil atis ayisyen gen yo pap travay, plede fè kaka nan vi a. Panse y ap rive konsa. Pa travay.